Wi, li bon moun sa ki nan vi w la pou w tonbe damou. Men, tonbe damou a èske l sifi? Fòk li pa la pou 2 jou. Fòk gon lonjetivite ladan l. Il y a quatre piliers, chers amis, madame, monsieur, quatre piliers de la longévité d'un couple. Petit Voltaire Souffrant, moi, votre serveur. Aprè poz la, n ap tounen pou nou vini diskite. M ap pataje avè w, w ap aprann anpil. Nan, w ap, wi, anpil, w ap aprann anpil. Bon m pa di plis, bon m pa di plis. Quatre piliers de la longévité d'un couple. Je vous reviens tout juste après la pause, votre serveur, Petit Voltaire Souffrant. Ou vle sipòte Tok Tok TV Show? Tape 31 49 90 62 40 14 30 13. Ici, madame, monsieur, Petit Voltaire Souffrant, tout juste après la pause, je vous reviens pour Tok Tok TV Show. Mezanmi, sijè a bèl. Kisa l te ye ankò? Se quatre piliers essentiels à la longévité d'un couple. Kòman ou menm pou jere madanm nan, kòman pou jere mesye a, kòman pou jere avenir relasyon sa. La première chose, madame, monsieur, c'est bien le partage. Le partage, c'est quoi? Le partage dans une relation amoureuse, pour la longévité, bien spécifiquement d'un couple, c'est la passion. Pasyone w de moun sa, fè moun sa tounen pwòp pwen esansyèl ou, pwòp sa ke w bezwen pou reyisi lavi w. Paske, piske ou gentan la avè l, tout lekòl nou ale, tout legliz nou ale, n ap priye, n ap aprann pou yon sèl bagay, kòman pou nou jere madanm, kòman pou nou jere mesye a. Fè moun sa tounen moun pa w la. Fè moun sa tounen pi bon zanmi w lan. Èske w konprann? Il y a également les valeurs communes qui doivent être partagées. Moun sa ke w avè l nan relasyon sa, èske moun sa li gen valè nan zye w? Èske li gen valè plus profondément, plus profondément, pardon, au fond de ton cœur? Èske moun sa li menm, jis nan fon kè w, èske valè sa li jwenn li? Sa vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Sètadi, wè mwen menm, kòm se timoun m ye, m poko nan kesyon renmen, e m p ap gen madanm pa m pou yon moun ou vini rezon ou tò, ou vini anfas li, se avè m ou genyen. Paske se pa m li ye. Dayè, se li ki prime, kèlkeswa fanm nan m ta kontre ki vle kanpe anfas madanm mwen, w ap kanpe anfas mwen otomatikman. Il y a également, chers amis, le mot loisir. Le mot loisir. Ou wè sa? An nou rann loisir se chèche piti kou l ye kòman ou ka leve nivo lavi w, kòman fè lavi w bèl. Sa se loisir. Pa egzanp, an nou pran le ka kote nou ansanm, èske jodi a, cheri, nou oblije fè manje? Ann al nan yon resto, sa w panse? Ann ale nan resto ki pi chik la, sa nou genyen an, nou ale nan resto ki pi chik la. Wè sa, kote madanm mwen pa t espere se la m mennen l. Wè sa, sa a se yon gwo pwen, sa se yon gwo pwen. Kado madanm mwen pa t espere a, se li, dayè se li ki prime, ou konprann? Sa l ta reve a, ba li l, ba li l la, se lwazi, se lwazi. Lajan an tou fè pati de lwazi la. Bay madanm ou lajan. Cheri doudou, bay mesye a lajan paske sa yo vrèman enpòtan. Il y a également des aspirations. Nou tout konnen kisa sa ye, etc. An nou pase nan l'admiration. L'admiration, chers amis, mezanmi. An kreyòl nou di admire moun nan, admire moun nan, renmen l, ancheri l, damou l, fou pou li. Di l bèl chak segond. Wè sa, ou wè mesye a, cheri vès sa fè w byen, tenis sa fè w byen, wi. Oubyen m ta renmen wè tenis sa nan pye mari m wi, e m achte l pou li. M ta renmen wè talon sa nan pye madanm mwen pou nou sòti, m achte l pou li. L'admiration se sa. Trete l pi byen ke tout sa ou ta ka rankontre. E trete l pi byen chak jou ke w leve. Trete l pi byen. Ba li sa ke l merite. Paske l se pierre précieuse ou. Ba li sa ke l merite. Ba l lanmou ke l merite. Il y a également, chers amis, yon bagay ki trè enpòtan. Ou wè fanm ki nan vi w la, chak tan w rete, tounen yon nouvo jènjan, rekoze avè l, redi l ou renmen l. Ou gen dwa leve lè w kwaze l nan kay la, ou leve l, ou di, bonjour madame, j'espère que vous allez bien, je suis un tel, je suis une telle. Madanm, koze a mari w. Flannè, koze a madanm ou. Rekoze avè l. Gon lòt nèg k ap kuit tèt li lè sa, nèg sa gentan sou listwa lontan. Rekoze avè l. La troisième chose, le troisième pilier, c'est la confiance et la communication. La confiance et la communication, sa enpòtan anpil. Mezanmi, se pa tout ti bagay pou fè jalouzi fi a. Dayè, ou pa ka gon fanm ki bèl konsa nan men w, ou pa ka gon flannè ki fre ki santi bon konsa nan men w pou pa jwenn moun k ap anmède l. Si w pa jwenn moun k ap koze avè l mezanmi, li pa bon. M ap di w sa, koupe sa mezanmi. Moun ki nan vi w la, depi w pa jwenn yon moun k ap koze avè l, li pa bon. Li sipoze jwenn moun koze avè l. Paske sa, a bon, m p ap di plis. La communication, sètadi, dam nan bezwen sa. Li bezwen menm si w Etazini, li bezwen menm si w Lachin, menm si w Turquie, pou l ap tande w, sa li enpòtan. Chèche, kominike avè l, chèche konnen sa ki byen, sa ki pa byen egalman, pou nou korije yo ansanm. Kominike pou nou konnen ki nouvo envestisman, ki nouvo envestisman pou nou fè, pou nou konnen ki kote relasyon an dwe ale an plis. Chèche sa yo. Pou nou pa tarde, katriyèm pilye, se la sexualité. Sa a se kle. Fè bagay se kle nan relasyon an. E flannè, m ap di w sa. Wè dam sa w gen nan men w lan, ou pa gen dwa ap dolote l lè w sou kabann avè l. Dam nan mande tretman, men du moman ke w ap andoursi l sou kabann, pa kite l gon zanmi fi parèy li. Cheri doudou, pa kite nèg a gon patnè l ki t ap di l jan l sot peze kou yon fanm e fanm nan renmen sa. Pa gen sèks san peze kou, pa gen sèks san, bon, nou e timoun n ye, e twòp fim m gade, twòp anba bouch granmoun m chita, nou konn bagay yo pase nou. Mezanmi, pa gen relasyon amourez san sèks. Se primòdyal. De moun ki fè sèks san yo poko marye yo, se sa mande anpil priyè men pa gen relasyon amourez, pa gen couple, an nou pale dans le mariage maintenant, pa gen couple san sèks. Jamè. C'est-à-dire, il est important de les gérer, chers amis, il est important, madam jere mari a, mari a jere madanm nan, Se te Petit Vortex Souflan. Nou te pote tout bagay sa yo pou ou. M swete ke ou jwenn bagaj, m swete ke mwen pataje avè w, m swete ke ou renmen videyo a, ou like, e ou pataje, ou kòmante pou di nou kòman ou renmen nou.